Bonjou, bonswa tout moun, sa va depann a ki lè ou pral gade ti videyo sa. Enben, maten an m vini avèk yon gwo kou pou nou kouri dèyè mari de nwi, fanm de nwi, ki anpeche nou marye, ki anpeche moun rete bò kote nou, ki anpeche mari nou, mennaj nou, fiyanse nou, moun ki renmen nou, moun ke nou renmen rete bò kote nou. Depi relasyon an kòmanse, aprè de twa tan, se kòmsi se yon moun ki parèt avèk yon sizo, li koupe tout sa k te genyen antre nou. Ou menm avèk moun nan, diskisyon mete pye zen pete, w ap chache kote diskisyon an sòti, pandansetan ou te renmen moun nan, moun nan te renmen w. Enben, jodi a, w ap fini ak koze sa. Kisa w ap gen bezwen? Tretman sa, w ap fè li pandan 7 jou. Youn dèyè lòt, san rate yon jou. 7 minwi. Mwen byen di, w ap fè l pandan yon semèn, 7 jou. Youn dèyè lòt, san rate youn, 7 minwi. Sa vle di chak jou a minwi. Mesye yo, medam yo, medam yo fè yon ti fèmen janm nou, mesye yo fè yon ti mete bagay la sou poz. Fòk nou pa fè bagay. Lè n ap fè tretman, lè n ap fè resèt espirityèl, lè n ap fè rityèl, lè n ap fè beny, fòk nou pa fè bagay. Enben, kòman w ap fè sa? W ap bezwen yon tèt lay. Chak jou w ap itilize yon tèt lay. Pran, ou gen dwa rache lay la avèk kouto oubyen ou gen dwa pran yon wòch ou kraze lay la. Tande byen sa m di an. Ou gen dwa rache lay la avèk kouto oubyen ou gen dwa itilize yon wòch pou kraze lay la. W ap mete l nan yon bokit dlo. Epi w ap mete yon men gwo sèl. Benyen de la tèt o pye. Lè w fin benyen, pa siye kò w, tann dlo yon ti jan sèch sou ou. Apre sa, mete rad ou sou ou, chemiz de nwi an, pa mete nwa, mete blan, mete koulè, mete blan, k ap pi bon. Dòmi. Fè sa pandan 7 sware, youn dèyè lòt, san rate youn, 7 minwi. Apre sa, ou menm ki rekonesan, w a vin temwanye anba videyo sa. Koze mari de nwi, fanm de nwi sa, l ap kite lavi w. E pou m di nou, resèt espirityèl, se pa sèlman yon sèl fwa ou fè l. Se pou w fè l de tanzantan. Ou gen dwa fè tretman sa chak mwa, ou gen dwa fè l chak 2 mwa, ou gen dwa fè l chak 3 mwa. Menm si ou jwenn rezilta ke w bezwen an, toujou kontinye fè l, toujou kontinye kenbe l. Si yo, tretman yo pa chè, yo p ap retire anyen sou ou. Pa bliye.